ekri e televize e an liy. Non pa mwen se Evèk Tata Kòtèl, reskonsab platfòm Ayiti Leve Kanpe 2 Jou. Jodi a, sa yon gran plezi e pou m vin fè yon ti pale a pèp ayisyen an atravè sa k ap pase anndan peyi a. Laprès pale, ekri e televize, se nou ki je pèp la e nou zòrèy pèp la, se nou k bouch pèp la. Wòl pa nou se pran pa pwoblèm yo, pran diskou yo, pote l desann bay pèp la. Jodi a, lè m reyalize konsèy CPT an avèk konsèy, avèk kò, an nou di ke konsèy CPT an ak konsèy minis lan, pèp ayisyen an ajenou. Si pèp ayisyen an ajenou, e paske Leta ayisyen poko vle pran desizyon pou yo pran pou retire pèp la ajenou. Si moun pa ka manje nan peyi, si moun pa ka bwè nan peyi, si moun pa ka al lekòl, fanm gwosès pa jwenn lopital pou yo ale, si moun pa ka soti nan depatman al nan lòt depatman, m ap di pèp la ajenou. Se sa k fè nou menm, reprezantan platfòm Ayiti Leve Kanpe 2 Jou, nou vin di avèk CPT an, e li sot nan pèp, li fèt nan pèp, li grandi nan pèp, lè a rive pou l konn valè pèp. Pou konn valè pèp, mwen kwè ke jiskaprezan, CPT a rete anlè, CPT a ajenou, ensekirite ap fè lapli de bo tan, lavi chè ap fè lapli de bo tan, e jiskaprezan, yo poko ka soti arete direktè jeneral, yo poko ka soti arete delege, vis delege, yo poko ka soti, yo poko ka soti yon dekrè pou yon arete pou retire tout ansyen grenn 5 mafya sa yo anndan meri a. E poutan, gen sitwayen kredib, gen lidè kredib, gen sitwayen kredib men yo poko sal ki vle bay Ayiti yon kout men nan sa k ap pase a. Nou vin di nou menm, platfòm Ayiti Leve Kanpe 2 Jou, sa k ap pase Ayiti a, se tout moun konsekan ki dwe met tèt ansanm pou n fè yon konsansis politik ki pou retire Ayiti kote l ye a. Nou menm, nou menm, nou pran, nou prè nan sa k ap pase Ayiti a, platfòm Ayiti Leve Kanpe 2 Jou prè pou bay Leta yon kout men. Nou prè e pou nou menm nou prè nan sa k ap pase Ayiti a. Si Leta vle sa chanje, si Leta vle moun pou moun travèse depatman an depatman, si Leta vle pou moun ka al lekòl, si Leta vle pou fanm gwosès yo jwenn lopital, enben nou menm nou prè pou n bay Ayiti, pou n bay Leta ayisyen yon kout men nan sa k ap pase a, paske pèp la ajenou, fò gen de moun serye ki pa nan vòlè, ki pa nan gang, ki pa nan magouyè, ki pa nan blofè, ki de moun serye, onèt e kredib. Pou se sa k fè ke m ap di ke yo fè apèl a moun serye mete nan direktè jeneral yo, ke yo fè apèl a moun serye pou yo mete delege, vis delege, se pa menm mafya yo, menm grenn 5 yo, menm moun ki kraze peyi a, m wè se li y ap fè apèl pou vin direktè, pou vin delege, pou vin majistra. Nou di pèp ayisyen an pa pran sa, mwen p ap pran sa, nou vin di ke si yo vle peyi a chanje, se retire tout mafya sa yo, mete yo kote, pran desizyon avèk moun serye. Vin avèk moun serye ki pou fè peyi a mache. E nou menm, platfòm Ayiti Leve Kanpe 2 Jou, nou prè e pou n bay Leta ayisyen yon kout men. Nou prè, nou pare pou n bay yon kout men. M wè e popilasyon e ap kritike CPT a la paske yo wè gon envitasyon la demen si Dye ve se preparasyon k ap fèt la pou si Dye ve pou prezidan rantre nan peyi an, prezidan kolonbyen, e yo di gen anpil kolonbyen ki te kontribye nan touye prezidan Jovenel Moïse. Donk ou menm kijan w wè sa? Jodi a, mwen menm m p ap kritike paske prezidan Kolonbi ap vin la, men m ap kritike planifikasyon pou l antre a. Paske e pa sèlman CPT a ki mèt Ayiti, chak grenn Ayisyen chèf Ayiti. Vi ke nou konnen ajan Kolonbi, daprè sa yo di, patisipe nan touye prezidan peyi a. Enben, si prezidan Kolonbi ap vini, fò l fè yon diskou klè pou nou vin konn ki wòl li e ki misyon l, ki misyon l ap vin ranpli Ayiti. Men pèp ayisyen an poko konnen si prezidan ap antre paske CPT a poko fè yon diskou e pou l di pèp ayisyen an men wòl yo, misyon. Èske se delibere y ap vin delibere mesye yo?